chache yon bon avoka pou li. Men nou pito ap fè live pou n ap di l ap vann pate. Nou pito ap fè live pou n ap fawouche l, pou n ap di ou pa konnen, depi e nan Biden wi l vini. E nan Biden li vini wi. Depi ou pa konnen, depi ou te konn vin kondi chawony santi sa ki, ou kwè gon nèg k ap konyen ti bouzen sa m wè ki t ap pale, ki t ap pale nan videyo konsa. Men ou konn sa k pase menn? Se pa fòt yo menn. Gen anpil moun ki santi yo menase. Paske se nan Walmart yo t ap travay, yo pa al lekòl, yo Etazini prè de 20 tan. Yo eta, tande byen sa m ap di, anrejistre sa mesye. Paske moun Biden yo fò n fè anpil atansyon menn. Moun ki te gen 25 an Lèzetazini menn rayi nou anpil. Sitou sa k pa ka peye kay yo. Yo panse nou vin pran djòb yo. Yo panse nou vin pran teritwa yo. Yo panse nou vin wè anba zèl kat yo. Paske se sèl fòs yo te genyen menn. Lè yo ere, se lè yo kite Lèzetazini menn. Pou yo al Repiblik Dominikèn, pou yo al Ayiti, pou yo al fè nou travay tankou esklav. Pou yo al achte nou a 100 dola. Men jodi a menn, se èg nou ye. Bondye vole ansanm avè nou menn. Pou n al wè kòman y ap viv. Pou n al wè ke yo te gen 20 tan, yo te gen 30 tan deyò. Se nan ti chanm kay y ap viv a moun jiskaprezan. Menm yon machin ke yo pa gen. Sa se yon menas. Nou menase moun yo. Nou deranje moun yo, moun Biden yo. Moun Chili yo, nou deranje yo. Men podyab, yo pa wè ki wout ke nou fè, nou sot Chili, nou mache pou nou rantre Lèzetazini. Yo pa wè konbe dlo nou pase. Yo pa wè konbe chen k jape nou. Yo pa wè konbe vyole yo vyole nou nan wout la, menn. Yo pa wè konbe nèg k ap koupe madanm nou devan nou nan wout la. Yo pa wè konbe manman ka pitit yo, manman ale nan dlo, pitit la pa ka sove l. Yo pa wè konbe pitit tou, menn. Mari l, madanm ni, ki prale nan dlo, menn. Youn pa ka sove lòt, menn. Men yo jis wè lè w rive a, se plas yo ke w vin pran. Men moun sa yo menm, ki t ap ba nou manti, ki t ap di nou Lèzetazini se paradi, ki t ap abize nou 40 an, 50 an, 60 an. Nèg sa yo lè yo Lèzetazini, pa gen jèn ti fanm ki bezwen yo. Paske jèn ti fanm nan ka travay. Paske lè w gen chwa, ou pa pral pran yon nèg 50 an, ou pa ka gen 18, 19, 20 an, 25 an, ou pral pran yon nèg 50 an, men gwosè vant li, nèg ki te sot pati nan bato, chaje chenn nan kou l, chak dwèt li se yon bag pou w ap vin kouche avè l. Men lè w nan nesesite, ou pa ka sensè. Enben, lè kounye a, ou rantre nan peyi a tou, se yon menas ou ye pou nèg sa yo. Kote gason konn moute nan live TikTok.